Saddams with Jerry. Wow. Wow. Les Philistins ont compris que nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet de l'oiseleur. Le filet s'est rompu et nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Amen. À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Car il a fondé sur les mers et affermi sur les fleuves. Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel? Qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint? Celui qui a les mains innocentes et le cœur pur, celui qui ne livre pas son âme au mensonge et qui ne jure pas pour tromper. Il obtiendra la bénédiction de l'Éternel, la miséricorde du Dieu de son salut. Voilà le partage de la génération qui l'invoque, de ceux qui cherchent la face de Jacob. Portes, élevez-vous linteaux, élevez-vous portes éternelles, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire? L'Éternel fort et puissant. L'Éternel puissant dans les combats. Élevez les portes éternelles, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est donc ce roi de gloire? L'Éternel des armées. Voilà le roi de gloire. Qui est donc ce roi de gloire? L'Éternel des armées. Voilà le roi de gloire. Qui est donc ce roi de gloire? L'Éternel des armées. Voilà le roi de gloire. Amen. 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 Alelouya. Bondye beni. Bondye beni. Nou pa pou chan avèk 19 fransè, Jean Espérance. Pou n adore Bondye. Bondye beni. Le nom de Jésus Précieux nom, Jésus. Jésus. Sois adoré, le nom de Jésus est Dieu des âmes. Précieux nom, Jésus. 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 Sois adoré. J'aime ce nom. Pandan legliz la ap adore Bondye. Amen. Ah, Jésus. Amen. Jésus. Amen. Et si parfois, si dans le mal, Amen. Oh, Jésus. Amen. Jésus. Si parfois, si dans le mal, Amen. Son nom puissant, oh, précieux nom, Amen, Jésus. Oh. Ah, Jésus. Ah, Jésus. Et si parfois, Amen, son nom puissant, son nom puissant. Amen. Amen. Béni soit. Leve men, fèmen je w nan lè, amen. Jésus. amen. Jésus. C'est le premier grand Dieu. Et si ma foi. Amen. Jésus. Amen. Puissant. Oui. Hey. Oui. Amen, amen. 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 Alléluia. Hosanna. Amen. Chante Hosanna, Hosanna, oh, Pale, pale avè l. Wi. Hosanna. Béni soit. Chante Hosanna, Hosanna. Bouch nou devan l, nou pral mande l padon. Pwostène nou devan l nan lè sa. Lage w nan pye l anlè a. Amen. Lage w devan Dye. Amen. Dye li merite sa. Hosanna, Hosanna. Yon bagay pou eksplike l maten an. Yon bagay k ap wonji lavi w maten an. Ou bezwen eksplike Mèt la maten an. Li menm ki di nan pawòl li, Venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués. Je vous donnerai du repos. M pa konnen kisa k chaje w. maten an. M pa konnen ki peche k ap peze ou maten an. M pa konnen ki peche k ap wonje lavi ou maten an. Men Bondye prè pou l tande ou maten an. Wi, Bondye prè pou l tande ou pandan w pwostène. Se pa mwen menm ki pral di w kisa pou di mèt la maten an. Men w konnen pandan jou pase yo, ou konnen pandan semèn pase yo, ou konnen pandan mwa pase yo, pandan dèzane pase yo, ou konnen kisa k sou kè w ki pa fè mèt la plezi. Maten an, pandan w pwostène devan le Rwa de glwa, pandan w pwostène devan le Senyè dè Senyè, ou gen sa pou di Bondye maten an. Céleste Père Jésus-Christ, Dieu fort et grand, puissant, Dieu riche en bonté et lent à la colère, le Seigneur des Seigneurs, le Dieu d'Israël, le Dieu de Jacob, le Dieu d'Isaac. Dans le nom de ton Fils Jésus-Christ, nou apwoche devan twòn de gras ou maten an. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, nou apwoche devan twòn beni. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, nou pwostène. Menm jan salmis lan chante, li di, Humblement prosterné devant ta majesté, de feu, de foi, de charité, et cœur régénéré. Maten an, Senyè, nou pwostène avèk pèp ou a. Nou pwostène avèk asanble ou la maten an. Nou pwostène avèk chak jèn fi, chak jèn gason maten an. Nou pwostène avèk chak mesye, madan marye maten an. Nou pwostène, Senyè Dye, avèk chak moun ki pran konsyans de eta yo maten an, ki dakò pou yo mande w padon, pou yo mande w gras, pou yo mande w favè pou peche yo. Senyè, piske pawòl ou deklare, li di car le péché abondant, mais la grâce surabonde. Nou pwostène devan twòn ou pou n mande w padon. Padon pou fot nou yo. Padon pou inikite nou yo. Padon pou kilpabilite nou yo. Padon, Senyè Dye, pou sa nou fè w ki pa nan volonte w. Nou pran konsyans pandan semèn nan, nou te fè de bagay ki pa nan volonte w. Nou pran konsyans pandan semèn nan, nou te aji mal. Nou pran konsyans pandan semèn nan, nou te atriste le Sentespri de Dye nan lavi nou. Men maten an, nou vle fè yon retwospeksyon. Maten an, nou vle retire, Senyè Dye, sa ki pa bon nan lavi nou. Maten an, nou vle retire sa ki sal nan lavi nou. Maten an, Senyè Dye, nou vle retire sa k ap wonji lavi nou an. E se pou l'une des raisons nou pwostène devan. Se pou l'une des raisons, Senyè Dye, nou ajenouye devan. Paske ou se Bondye. Nou mande w padon pou peche nou yo. Nou mande w padon pou fot nou yo. Nou mande w padon pou inikite nou yo. Nou mande w padon pou sa ki pa bon nan lavi nou. Senyè, nou konsyan, nou se yon pakèt veso kraze. Nou konsyan, Senyè Dye, se nan garaj ou nou vini pou rekonstwi nou. Nou konsyan, se nan garaj ou nou vini, Senyè Dye, pou ka repare nou, pou ka restitiye nou, pou ka transfòme nou, pou ka chanje lavi nou. Paske, Senyè Dye, avèk peche, nou p ap ka rantre nan laglwa. Avèk salte, nou p ap ka rantre nan laglwa. Avèk inikite, nou p ap ka rantre nan laglwa. Senyè Dye, m ap mande w tanpri maten an, pase avèk bale w. Pase, Senyè Dye. Alelouya. Pase nan sal la maten an. Retire fatra. Pase nan sal la maten an. Retire salte. Pase nan sal la maten an. Retire tout sa k pa bon. Pase nan sal la maten an. Derasine tout viris peche. Pase nan sal la maten an, derasine tout viris peche. Pase nan sal la maten an, retire, Senyè Dye, tout sa ki ka anpeche n sove. Retire tout sa ki ka anpeche n rantre dans la gloire. Retire, Senyè, tout sa, bon bèje m nan, k ap souye lavi nou, k ap wonje lavi nou, ki pèmèt, bon bèje, nou pa ka viv dans la sanctification, ki pèmèt nou pa ka viv dans la sainteté, ki pèmèt, Senyè Dye, nou pa ka viv, oh, Pè de glwa m nan, dans la sanctification. Men tèt ou a maten an. Men tèt ou a. M ap mande w tanpri. Piske kantik la chante, li di mizèrikòd ou p ap fini. Konpasyon Bondye p ap fini. Li renouvle chak maten. Senyè, nan konpasyon w, nan mizèrikòd ou, nan favè w, nan gras ou, fè pèp sa gras maten an. Fè chak pastè, fè chak òm de Dye ki pwostène maten an devan twòn ou. Fè yo gras, Bondye, paske nou p ap ka rantre dan laglwa avèk peche. Tanpri, lave nou, sanktifye nou, pirifye nou, restore, lave nou, e mete n nan kondisyon pou n sèvi w. Paske deviz nou, se pou nou rantre dan laglwa. Detèminasyon nou, se pou nou rantre dan laglwa. Objektif nou, se pou nou rantre dan laglwa. E se pi gwo asirans ke nou genyen, se rankontre w nan dènye jou. Senyè Dye, tanpri, fè nou gras. Lave nou, pirifye nou, sanktifye nou. Lave asanble w la. Lave chak manm, Senyè Dye, ki te pran konsyans de eta yo. Mèsi paske w pran peche nou yo. Mèsi paske w pran salte nou yo. Mèsi, Senyè Dye, paske w pran inikite nou yo. E mèsi paske w retounen ansanm avèk nou. E mèsi, Senyè, paske w tounen ansanm avèk nou. Mèsi, bon bèje. Mèsi, mèsi, mèsi paske w tounen ansanm avèk nou. Que ton nom soit béni ce matin. Que ton nom soit exalté. Que ton nom soit honoré. Resevwa rekèt priyè sa pou nou kòm yon ofrann damou, kòm yon sakrifis ki va fè kè w plezi. Tanpri, Senyè, nou konte sou ou, nou konte sou prezans ou. Mèsi paske w fè nou gras. Mèsi paske w padone nou. Mèsi paske w lave peche nou. Mèsi paske w restore nou. Mèsi paske w restitiye lavi nou. Mèsi Senyè, mèsi Senyè, mèsi Senyè. Pandan w ap leve, di mèsi Senyè. Di mèsi Senyè paske w lave m. Di mèsi Senyè paske w pirifye m. Di mèsi Senyè paske w sanktifye m. Di mèsi Senyè paske w lave m. Di mèsi Jezi. Frape men w pou la glwa de Dye. Ou kapab chita dans le nom tout-puissant de Jésus. Li pa pou. Frape men w, chita nan non a Jezi. Mwen salye nou tout nan non Seyè Jezi Kris. Mwen kontan dèske nou fè m favè kanmenm pou nou peye prezans nou nan pwogram sila. Mwen vrèman santi ke m flate paske nou ka di l, pèmèt mwen di l konsa, dakò? Jouk mwen menm tou, ou jouk nou menm tou, pou nou fè w envitasyon pou vini. Ou vrèman anbeli kè nou ak jwa. M pa konn kòman ke m te kapab remèsye w. Men toutfwa ke Seyè Jezi Kris, li konnen, li konn tout bagay, li konn nesesite w yo. M panse ke li ap aji an favè w kanmenm. Ke Senyè an louvri pòt devan w, ou menm ki te gen pòt ki fèmen. Ke Senyè an beni w an abondans. Kèlkeswa sa ki te dezaktive nan lavi w, ke Senyè a reyaktive yo ankò nan non Jezi. Ke tout plan, tout plant ke ènmi an te simen nan lavi w, ke Lespri de Dye rache l kounye a dans le nom tout puissant de Jésus. E m deklare sou lavi w kèlkeswa plant ke se pa men Bondye ki te plante l sou lavi w ke l derasinen kounye a nan non Jezi. Ke Lespri de Dye anvayi w, ke l pran kontwòl lavi w, ke l pran kontwòl lavi w. Ke tout plan ènmi an te sou lavi w, ke tout san efè kounye a nan non Jezi. Toute arme forgée contre toi sera sans effet au nom de Jésus. E kèlkeswa lang ki te rele w nan tribinal, m deklare m kondane l kounye a nan non Jezi. Maji p ap kapab pran sou ou, anga p ap kapab fè w anyen. Alelouya! Se pou triyonfe devan tout ènmi k leve kont ou kounye a menm. Dans le nom tout puissant de Jésus. Mwen di w byenvni dans le nom tout puissant de Jésus. Et encore bienvenue dans le champ de Dieu. Nou se legliz enstitisyonèl La Vérité et la Lumière du Monde, dirije pa yon gwoup frè. Nou se youn nan frè yo. E donk, se pa sèlman la, legliz mè lan li an Ayiti, du côté de Hinche, sou gid Lespri de Dye atravè sèvitè pastè Guy Jean Philippe. Donk, e maten an, se yon pwogram ki a lonè de lidè ki isit la, k ap travay nan chan a se bèl moman ansanm avèk nou. Si m ap kontwole e gade travay yo antanke imen, donk li bon lè w konn valè valè pou onore valè. Li bon lè w gen moun ki bò kote w k ap travay ansanm avèk ou, k ap djake w chak fwa ke w santi ou vle tonbe, e yo toujou la pou kapab soutni w davantaj, il fo ke w onore yo. Se pa lè yo mouri nou pral jete flè sou kav yo, yo p ap menm konn anyen. Men se pandan ke yo vivan n ap fè yo santi yo gen valè. E m kontan anpil dèske nou peye prezans nou. E pa sèlman mwen menm, men se tout kominote kretyèn nan k dwe onore yo, paske y ap travay dans le champ de Dieu. Y ap travay pou yon sèl mèt, mèt pa m nan se li k pou ou, e se yon sèl kote n prale. Donk si isit lan y ap dirije pèp sa, nou gen pou wè avèk yo tou. Paske se yon sèl kote ke nou ye. Kò a gen plizyè manm ladan, men se yon sèl kò. E chak manm yo gen pwòp fonksyon pa yo. E se rezon ki fè ke nou genyen pou nou resevwa yo nan minit sa, nan lè sa. W ap ban m pèmi antanke tèl pou m al chèche yo pandan ke m pral rantre avèk yo nan non Jezi. E si w santi ou flate de sa, pandan y ap rantre, wa va kanpe pou salye prezans Lespri de Dye nan lavi yo, dans le nom tout puissant de Jésus-Christ. Frape men w pou la glwa de Dye. Fè m wè ranplas a pa fè m fè lèd devan moun yo ah ah m gentan prèske fache wi trè byen kanpe la kanpe la kanpe la kanpe la kanpe la ann avanse. Fè m wè ranplas a pa fè m fè lèd devan moun yo ah ah m gentan prèske fache wi trè byen kanpe la kanpe la kanpe la kanpe la kanpe la ann avanse. Plus près de toi, plus près. Nan non Jezi Kris de Nazarèt, sa se timoun ki va ranplase demen, dans le nom tout puissant de Jésus. Yes. Plus près de toi. Yes. Amen. Dans les jours où l'épreuve déborde comme le fleuve, garde-moi plus près de toi. Yes. Plus près de toi, Seigneur, plus près de toi. Tiens-moi dans ma douleur, plus près de toi. Amen. Avant que la souffrance Fè yo chita, fè yo gaye pou mwen, fè yo fè liy nan. Silence, toujours plus près de toi, Seigneur, tiens-moi. Tout un pays. Par-delà le ciel bleu, où tous les bienheureux seront auprès de Dieu, dans le repos parfait, le séjour ravissant, là plus de douleur, de douleur, de tourment, dans la maison là-haut, où je serai bientôt, rien ne troublera plus le bonheur des élus. Je connais un palais dans la sainte cité, plein de charme ineffable et de félicité, où Jésus est entré depuis longtemps déjà, et dans celle d'où par lui, mon Dieu me sauvera. Ok. Dans la maison là-haut, où je serai bientôt, rien ne troublera plus le bonheur des élus. Dans le nom puissant de Jésus. Ok. Je connais un rivage où l'ouragan où tout est plein de paix, car le port, c'est Jésus. Aucun flot menaçant n'atteint le racheté. Dans le céleste abri, loin du monde agité. Èske w ka fè yon ti kanpe frape men w pou laglwa de Dye? Si w santi ke se yon valè, fè yon ti kanpe salye grandè Bondye. Se valè ki bay valè ak valè. Yes. On vous remercie. Ou kapab chita nan non Jezi. Se valè ki bay valè ak valè. Mouvman. Yeah. Chita. Mèsi. Se yon plezi. Si jodi an ou kapab la, reyini nan sen lokal sa, vin asiste travay sa, vin wè yon lòt travay ankò mèt ou enplante, vin wè ankò yon chan ke mèt ou genyen demen si Dye ve, li gen pou li, lè l vin chèche legliz lan ou gen pou ale avèk li tou. Se gras avèk yo. Se pa mwen, men se yo. Yon sèl dwèt pa janm manje kalalou. Sèlman mwen menm m t ap kòmanse m etenn deja. M t ap fini. Men yo menm fòs yo, enèji yo, e pa sèlman yo menm m ap onore la. Gen plizyè toujou menm ke yo pa chita la men m ap onore yo pou valè ke yo te bay travay la depi lè l kòmanse e jiskaske l rive la. Bondye m nan beni nou. E m vle di w sa se yo, gras ak yo k fè w wè w la. Ou dakò? E yo k travay nan chan. Si w renmen sa frape men w pou Bondye. Yo merite l hein. Yo merite l. Se yo menm. Bondye m nan beni nou wi. Gras nan kouvri n nan non Jezi. Nou vle jiskavan nou remèt frè nou adoratè nou e jiskavan ke yo resevwa nou e lè gwoup ki la ki vin beni e lidè sa yo atravè lespri de Dye ki nan lavi gwoup yo. Donk, E nou vle alavans prete moman pou onore kèk sila davantaj ki toujou avèk nou, ki te avèk nou tou, ki travay nan chan depi lè n kòmanse, menm ke byen petèt yo gen dwa pa rete, sa k rete, sa k pa rete, men piske yo te envesti la nan yon tan, se pa paske yo pa la ankò pou n pa rekonèt travay yo. Travay yo toujou la e travay yo ap grandi. Lapè Bondye ansanm avèk ou. Yo souvan di ke pafwa nou onore yon moun lè ke l prezan men dèyè do l nou rann li engratitid. Men nou menm nou pa vle sa repete nan mitan nou. Nou pa vle ke antan ke pèp Bondye pou n ta santi sa nan nou. Yo souvan di toujou yon pwofèt pa janm onore nan patiraj li. Nou pa vle sa rive sou tèt nou tou. Nou vle onore tout pwofèt ki nan patiraj nou. Ebyen se pou rezon ki fè ke espesyalman mwen menm, mwen genyen de frè ki avèk mwen, m p ap onore moun sa yo avan. Non, moun sa yo non. Ou dakò? Men gen kèk frè espesyal. Padone m wi. M te pataje, m panse ak yo. M renmen yo anpil. M bay fè meday pou yo antanke fwi travay la. Pou yo rekonèt ke chan toujou rekonèt travay yo. Kit yo la, yo pa la, chan toujou ap panse avèk yo. Nou konnen ke y a ce qu'on appelle la destination. Nou ka kòmanse ansanm, men sa pa vle di ke nou ka fini ansanm. Men fò n toujou sonje tras ou nan mitan. Fò n toujou sonje san ou te konn ap envesti lajan w, tan w, panse w, lide, ideyoloji w yo, tout sa yo nèt, yo te konn soutni ministè la. Se pa paske prezans ou pa la pou nou wè w an chè e an os w ap adore ak nou, pou nou santi ke ou pa la ankò, nou pa gen redevans anvè w. Non, ou toujou la, fwi travay ou toujou la, travay ou ap grandi. Gen yon moun k anndan ministè lan se pawòl ou k te kenbe l nan yon tan, si l la toujou, se menm pawòl sa k fè l la toujou. Nou pa ka bliye sa. Se rezon ki fè ke kote sèvitè sa ye, èske li la? M pa wè l non. M pa wè li. M pa wè li. Lè l vini n ap ban m pèmi pou m fè li rapid. Èske sèvitè Cédule Clemitus la? Avanse silvouplè. Frape men w pou la glwa de Dye pandan li ap avanse. Se yon sòlda. Li toujou la. Men pa fot nou te oblije alekate nou de li ou aleka. Men se yon sòlda k ap lite. Se paske w ap lite pou di ke nou pa kapab e egzòte youn lòt oubyen si m wè yon feblès nan ou m pral achte figi w pou m di w kontinye antanke zanmitay. M pa ladan. Au sein du ministère, m pa zanmi pèsonn. Kèlkeswa. Depi se ministè ke l ye m pa zanmi w. Wè pandan ke m gen mikwo la, m pa zanmi w whatever, si tout fwa ke Kris di m di yon bagay m ap di w li nan figi w. Paske sa Kris di m nan se li m pral di w. M pa pral di w sa m vle. E se rezon ki fè ke e li toujou la antan ke tèl, antan ke manm asanble an. Men nan yon tan pase, li te youn nan mitan nou, jodi an li ta sipoze la. Pami lè lidè. Men tout fwa ke Senyè an, nou pa rejte li. Li toujou la lap travay. Demen l ka monte la ankò. Demen l ka vin la ankò. Li ka vin la. Nou se moun, nou pap rejte moun. Se rezon ki fè ke nou vle onore travay li depi lane 2000. 2007 je crois, n'est-ce pas? Depi lane 2007 l ap travay nan chan e jiskaprezan li la. Se pou rezon ke n ap o 2016, l ap 2017 l ap travay nan chan, nou vle onore li antanke tèl. O non de tout ministè la, o non di ministè e enstitisyonèl La Vérité et la Lumière du Monde, sa se pou fwi travay. Si nou gon kouwòn de vi k ap ret tann nou sou tè lan tou, pandan n ap travay, il fo ke nou resevwa dè meday e dè kouwòn nan non Jezi. Sa chanje. Mèsi. Mèsi. Mwen genyen ankò, mes frères, yon lòt konbatan, yon lòt sòlda, yon lòt frè. Zèv li p ap janm pèdi. Lanmou nou pou li p ap janm fini. Kèlkeswa jan l te kapab ye. Li ede n anpil, pa gon lè n rele l li pa reponn. E jiskaprezan l toujou ap reponn nou. Malgre ke nan yon tan li te chwazi reyini kò a pou l te di ke m p ap ka la ankò, fò m kontinye ministè la nan yon lòt nivo. Ebyen li toujou ap travay a leksteryè, nou rekonèt travay li kèlkeswa kote l rive. Men dèske li enplante travay li nan chan sa, travay li toujou la ap grandi, nou pa ka pa onore l. C'est notre frère bien-aimé Aximéus Wisler dans le nom tout puissant de Jésus. Si l la, nou mande l pou l leve kanpe kounye a pou nou resevwa l nan non Jezi. Frape men w pou li pandan l ap vin jwenn mwen la. Frape men w pou li pandan l ap rive jwenn mwen nan non Jezi. Nou pa ka pa onore li. Nou rekonèt travay li. Se adoratè pa nou. Se chant pa nou. Maten, midi e swa, kèlkeswa kote nou ye li la. Kèlkeswa sa n ap fè li la. Li kondwi nou anpil. Ou mèt rele l a midi ou jwenn li nan adorasyon an. Kèlkeswa kote m prale li la pou li adore. Men, Dye Toupwisan, nou vle onore l d'une façon spéciale. Nan non tout asanble an, kit se isit ou Ayiti, nou vle onore travay ou nan non Jezi Kris. Travay ou toujou la nan mitan nou, l ap grandi. Travay ou toujou la. paix vous soit, mes frères. La paix vous soit, hein. La paix vous soit, hein. La paix vous soit. Nou gen yon lòt konbatan, yon lòt sòlda, yon lòt frè, yon lòt konpanyon dèv ki toujou ak nou. Malgre ke li pa la, li pap viv isit nan la, men li toujou sonje nou, li toujou, kèlkeswa lè m rele l, li pa reponn a lapèl. Kèlkeswa nesesite, li pa reponn a lapèl. Li toujou prezan. Li pa janm refize m anyen. Li remèt mwen tout li menm. Pandan ministè lan li kanpe. Konsèy li, jenou l li prete m li, vant li tou sa. Li soutni nou, li kouvri nou. Li ede nou pou nou vanse. Se pou rezon ki fè ke maten an nou vle onore li tou d'une façon spéciale nan non Jezi. Si li la, n ap mande pou li avanse vin resevwa l pou nou. Notre frère bien-aimé, Sidé Pierre, nan non Jezi. Èske Sidé la? Èske mesye Sidé la? Frape men w pou li nan non Jezi. Frape men w pou li dans le nom tout puissant de Jésus. Amen. Se yon frè, yon papa, yon zanmi, li rete Santiago. Tout fanmi l nèt Santiago. Yo pa ale nan okenn lòt legliz ke nou y ap ret tann pou ki vin administre yo jan ke l dwe ye. Depi moman y ap viv Santiago, m konn al pase de tan fè sèvis ak yo. E yo mache nan plizyè asanble. Se pa ògèy. Yo santi ke yo pa kapab ale pli lwen ke rete anndan ministè sa. Tout fanmi l nèt, yon fanmi, yon konpozan de 10 a 12 pèsòn, yo tout nèt, yo pa ale legliz. Pou yo marye, se kote m yo vini. Pou yo prezante timoun yo, se kote m yo vini. Yo soti Santiago vini. E yo jire fòk nou mouri ansanm. E se rezon ki fè ke nou vle onore kouraj li, fidelite l anvè nou. Asetik tantan, n ap travay nan chan nan non Jezi. Nan non tout ministè lan, kit se isit ou an Ayiti, nan non tout lidè yo, nou vle onore fidelite nou nan non Jezi. La paix vous soit, mes frères. Bondye nan beni nou. An nou di vive le sang de Jésus. Vive le sang de Jésus. Nou vle onore l antanke tèl pou tout pasyans li anndan ministè a. Nou vle kote l. An poko la? Nou vle di w ou gen grand valè non sèlman pou ministè lan men pou travay w ap kontinye fè dans le nom tout puissant de Jésus Christ de Nazareth. Wow. Tout bon. Li renmen n anpil. Li la lontan vre. Li la lontan vre? Wi. M konnen l lontan. Nou kontan pou nou onore l pou pasyans li, pou frajilite l. Yon fanm tout bon. Hein? Nou beni le nom de Jésus Christ, la sœur Merantha Flerius. Ke Bondye beni kè w, ke Bondye soutni w pou travay ou. Travay ou. Nou te wen li otrejou antanke dyakonès asanble an. W ap fè manje gou paw. Nou vle remèt li detanzantan l gon ti lalo pou l ap ban nou e nan sezon sa l pa banm lalo ankò. Konn sa k ap pase. Men, dyab konesan, dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth, nou vle rele tout. La sœur Claire Rose, èske li nan sal la pou li avanse? Se bouch Bondye, hein? Bouch Bondye, Senyè pale avèk li. Se depi Bondye di yon bagay, li toujou gen rive. Se bouch Bondye nou remèt li sètifika dòdinasyon l à la gloire de Jésus-Christ de Nazareth. Non sèlman sa, pou tan ke l genyen l ap desèvi ministè pa gen anpil efò yo gen nan ministè sa. Yo goumen avè l anpil. Mwen yo te vin devan, yo vin devan mwen. Men l ap fè rèd. Men Senyè a vrèman wè anndan yo. Bon jan ke li konseye nou anpil. Li konseye nou, nou vle remèt li meday sa nan non Jezi. Que Dieu vous bénisse. E Bondye m nan beni w. Pa konn lè w pa lakay ou bwè yon ti kafe. Kenbe w la. Bwè pa wè bwè tann kafe. Li moun nan mare, li mare chita la. E se li k ap di se vou. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, resevwa li pou nou nan non Jezi. Yeah. Ok, se tout yon favè pou nou menm. N ap kontinye toujou. Nou vle kontinye avèk notre chantre, la sœur Fédia Baptiste, antanke yon jèn k ap desèvi yon ministè. Li kenbe, l ap avanse. Li toujou ap milite. Li toujou ap goumen avè l. Mwen nou dakò. Men gen anpil refòm yo di zòrèy li fò nou kenbe nan non Jezi Kris de Nazarèt. Sa se sètifika dòdinasyon li antanke yon jèn ki pa gen manman nan tè a, ki pa gen papa, ki pa gen frè, ki pa gen sè, ki pa gen fanmi, ki pa gen sesi, yon legliz, en. Sa di, èske se vre? Non. Dans le nom tout-puissant de Jésus-Christ, Fédia Baptiste, ou pa la dèyè konsa. Men sekretè la li pa la, li Ayiti. Men sa se dezyèm sekretè la. L ap ou wè l avèk ti plim li, ti fèy li nan men l? Wi, l ap make nòt. Se konsa m vle onore yo dans le nom tout-puissant de Jésus-Christ. Tout de suite, mes frères, nou va lese espas la ansanm avèk sèvitè nou ki va kontinye avèk nou e aprè n a tounen ankò. Bondye m nan beni nou, bòn adorasyon nan non Jezi. Souke, souke, souke. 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 Souke kò nan kay la, souke kò. M ap chèche yon pawòl. Adore. Ke tout pyè fòs tonbe devan. Ke tonbe devan. Ke tonbe, tonbe, tonbe. Èske ke egzasèbe? Mèsi, Martin. Vanessa. Amèn, alelouya. O wi, alelouya. Amèn, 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 amèn. Wi, fò ti mache. Wi, fò ti mache. Mache, mache, mache. Amèn, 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 amèn. Anmwe, amèn, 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 amèn. Anmwe, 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 amèn, amèn. Je suis fier de Dieu. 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 Je suis, aïe, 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 mesye. Je suis fier de Dieu. Je suis fier de Dieu. Oui, je suis fier de Dieu. Je suis fier de Dieu. On crie Alléluia. On ki fè mesye nan kay la.